sa mizik m bezwen lan e albòm ou se chwa w. Wi, sa se afè mwen. E la, nou wè Roosevelt ki trè praise, trè Michael W. Smith, e la, e trè psalmiste. M pa konn si ou konn mo alamòd sa isit, se mo alamòd sa. Well, hey, that's good. That's good. Se mo alamòd la. Li byen pou yon psalmiste. Se byen. M toujou ap mande sa, èske ou se psalmiste? Non, aktyèlman m se yon sèvitè Bondye. Ou konprann? E Bondye ban m talan, m jis anplwaye talan pou m ba l glwa avè l. Men an menm tan tou, e m pran plezi m ladan l. Donk, rele m sa w vle, psalmiste, atis, brèf, m ap toujou cool. Li p ap rantre nan, li p ap monte nan tèt mwen, m ap toujou relax, cool. E, donk, èske albòm ki ap vini an, Mwen Sove a, ap swiv oryantasyon nou? Yeah, egzakteman. Bon, Mwen Sove a, se yon albòm ki ap gen plizyè ritm sou li. L ap gen konpa, li gen ti presò. Actually, mizik sa a, bon, fò m ba w story mizik lan. Lè m fin fè albòm nan nèt, and then m reyalize m pa gen yon mizik vrèman pou moun yo adore, pou praise. And then, m gen de twa ti blan m konn jwe avè yo lòt bò a. And then, m te just ap jwe gita a konsa, m ap fè, m ap chache akò pou m fè mizik la paske m te gen melodi a anvan. And then, m ap chache akò yo, and then, nèg yo reyalize yo renmen mizik la, and then yo vin lakay mwen nan studio a, e just fè yon ti, you know, nèg yo fè ti akò, ti bagay konsa. Donk, e sa fè w wè l sòti konsa tou, se paske se yon mizik li plis aranje pa blan yo. Donk, li vin yon ti jan parèt praise, ou wè l, li konsa. Donk, e m renmen l tou, paske li se yon lòt fasèt de mwen nèt, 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 ke m pa t gen sa nan mwen ditou. Donk, m renmen l. Donk, albòm mwen an, w ap reyalize gen yon bann mouvman ladan l. Se, sitou gita, se paske se blan ki jwe yo, yo pa vrèman ayisyen.